kòmanse mache twòp la. Sa w di m la? Ou konnen sou machin konn ap devire, mennaj mwen pa konn kite m mache konsa. Bon, mwen menm ki pi gwo pwason kounye a w ap di sa, e bagay pou kite pou mwen wi. Ebyen cheri, mennaj mwen toujou vin chèche m sou machin. E pwoblèm sa, l pa kite m mache a pye, ou konprann? Men Alia, fò w mache. Lè w mache a li bon pou ou, ou rete an sante. Ya, m konprann sa. Fò w mache. Ann mache non, nou prale, ok? Ebyen, n ap kontinye. Dakò. Wi. An palan de sa, Alia, oh, ou mennen m yon bon ti kote wi, la fè bon, hein. Wi, dat nou pa fè sa. Wi. Nou pa sòti. Sof ke m konnen m al lakay ou. Kòmsi se ou menm k ap viv nan kay la pou kont ou. M pa janm wè mari w, m pa janm wè pèsonn. Mari m la wi, l pa gen tan. Li pa gen pwoblèm non. Sof ke ou konnen se ou m zanmi. But, depi m wè w, m pa bezwen wè lòt moun. Telefòn mwen ap sone, bebe. Alo? Alo, baby? Mwen anfòm, wi. Kote w ye la? Ah, ou pake dèyè baryè an? Dakò, cheri, m ap vin kote w. M ap kite w la, mennaj mwen an rele m. M pral kote l, epi kou m fin pale avèk li, m ap rele w pou w vin fè konesans avè m. Ebyen, ok, sista. W ap byen kontan wè mennaj mwen. Ebyen, ok. M ap tann ou. Dakò, sista. Dakò. Rantre non, cheri. Rantre. Aprè, baby, m te tèlman anvi wè w. M rele w, m panse m pa t ap pran non. Wi, m la, bebe. Sa w t ap fè la? M t ap pale a yon zanmi m. Okontrè, se chita m mete l chita, tann mwen pou m ka vin kote w. Oh, ebyen, ann ale. W ap tou fè konesans a zanmi m sa a. Oh, ann ale. Jodi a, kote? Se Dodo. Dodo, se Pachou. Oh, apa nou pa di anyen? Alia. Ma chérie. Mennaj ou di. Wi, mennaj mwen, bebe. E pa se mari m ki mennaj ou? M mari w, Pachou. Bon, wi, Alia, mari m. Waw, Pachou, bon, m pa ka konprann. Kòman e mari w lan? Kòm mwen pa t rekonèt mari w. Désolée, ma chérie. Ou di se mari m, se mari w, se vre. Men imajine w, konbyen fwa m ap di w m pa renmen gwo fanm, gad on fanm. Byen seksi, byen nòmal. Plizyè fwa m ap di w m pa renmen w, m p ap ka ret avè w. W ap fòse m, ou ban m kò. Ansanm avè m la. Ou fòse m ret nan yon relasyon e m pa menm renmen menm. Ou wè m alèz la kounya? Waw. An m fòse w ret nan yon relasyon. Men poukisa lè m t ap ba w kòb yo ou te pran? E kòb la menm ki te fòse m rete. Bon, kounya w pa. M alèz la cheri. Désolée ma chérie, se pa fòt mwen, ok. Byen, ok, se lavi. Bonswa. Bonswa. Oh, on dirè ou genlè gen pwoblèm, ka fè yon ti chita bò kote w la? W ap pase nan wout ou, poukisa w pa ale? Ah, m pa bezwen lari a m fè mwen, m ka chita jan m vle. Kòman w ye cheri doudou, sa k pase m wè ti figi w frijèt frijèt tankou moun ki poko menm manje menm. M byen mesye. Ou byen? Wi. Sa w genyen menm? Ou ka esplike m wi. Pa pwoblèm mwen. Ah, si tout fwa w ta grangou, m gen kòb. M gen kòb. M mande w kòb? Gade yon istwa, gade jan mesye frekan. Fò m di w te ka ti sè m, kouzin mwen, madanm mwen tou! Oh, m gen kòb. Sa k pase? Di m non. Grangou grangou? M pa grangou mesye. Bon, e bay grangou a e jwe m t ap jwe. Ban m di w. Sa w vrèman genyen? Ah! M oblije esplike w pwoblèm mwen. Ah, ou ka esplike m. Antoulèka, ban m di w paske ou gen dwa diferan. Anben pale non. M gen mari m, on zanmi m genyen, m tande l pandan nou chita la, li di m konsa l pral montre m mennaj li, epitou se mari m. Mari m vire l kite m, li di m mwen sexy l renmen, m twò fat. Mari w ki fè bagay sa. Talè! Oh, fon ti kanpe m wè, fon ti kanpe. Oh! Ah, ou gwo vre, epi ou anfòm. Kòm tout sa pa bon pou youn, li bon pou yon lòt. Men w ap kraze ti matla m nan, sa w wè. Nou prale? Depi kounye a ou kòmanse kraze m nan betiz. E pa vre non, ou konnen fò n bay blag cheri. Men ou anfòm vre, ou won. Men, ban m tante chans mwen. Depi w fanm konsa w kite l. Se ou ki pa konn gou bouch ou. Se pral kraze sa. M ap tante chans mwen kanmenm.